jiskaprezan yo poko gen yon albòm. Men, paske yo gentan konprann sitiyasyon an, paske yo kreye rezo pa yo pou yo fonksyone, yo mete mizik deyò whenever it's needed, epi mizik lan mache, oubyen si mizik lan pa fè sa l gen pou l fè a tou, se yon grenn mizik, they still can bring another one. But lè w fin fè yon albòm, epi albòm nan pa ateri, fò w gen anpil nan ou pou w tounen nan studio ankò, paske se yon albòm, on parle d'un album, tu vois. So, si se yon single, ou ka fè 10 single jiskaske w jwenn sa k mache an. Konprann? Men lè se yon albòm ou lage, li pa fasil non, si li pa ateri pou w tounen nan studio al fè yon lòt albòm. Se klè, se klè, se klè. So, se sa k fè endistri an, bon, endistri, ke l te fransè, ke l te ameriken, te deja devanse nou nan sa. Gon bon ti tan la, endistri amerikèn nan pa CD driven, se single driven li ye. Konprann? Ke fransè tou sa. Byen ke se pa menm mache yo. So, men, no, of course not. Pandan se tan yo menm yo gen medya pou yo ta lage albòm sou albòm. Se konsa yo te ye avan. Men ou wè se single, se kolabo this, kolabo that k ap fèt, bagay konsa, so it's like so, se paske kounye a se pa physically moun achte albòm, se stream moun ap stream. So, sa vle di ke moun nan, anpil fwa, se pa albòm li koute, se yon konpilasyon li fè, se playlist pa l li fè, li pran mizik nan sa, li pran mizik nan sa, li pran mizik nan sa, li pran mizik nan, you understand? So, ou gen enterè al nan liy sa ansanm avè l, you know? Maestro, on vient de perdre l'un Alò, e sa m ta pral pase nan, alò, Maestro Richie fè yon bèl, yon pwen ki, pwen sa ki te enpòtan pou mwen menm, e kote ke misye eksplike ke nan albòm lontan, paske gon evolisyon ki fèt pandan, e kote ke misye eksplike ke nan albòm lontan, paske gon. On ti pale. Paske gon evolisyon ki fèt, gon on evolisyon non sèlman on evolisyon, gon revolisyon ki fèt tou nan kesyon sa. E se anpil moun gen dwa pa pote atansyon avè l. Paske lontan ke sa l te ye? Lontan, jan Maestro Richie di l lan, se te medya ki te toujou bay le ton. Kèlkeswa albòm ki sòti, depi medya yo pa vle albòm nan pase, m ba w garanti ke l p ap pase. Si yo vle l pase, l ap pase. E lontan tou, se te medya ki te kontwole sa y ap bay, se yo ki te kontwole, e se yo ki te ba w sa pou w konsome. Se pa w ki te fè chwa pou w di men sa w chwazi konsome. E sa fè pa egzanp, m ap bay nou egzanp klè, lè albòm Klass lan pral sòti, premye albòm Klass lan, priyorite, se te yon nèg tankou Guy Wewe ki ta pral enpoze mizik sa an Ayiti, ki ta pral fè yon pakèt etalaj sou li, epi tout moun pral, eksetera. Pou m montre w, se te medya ki te toujou bay le ton avèk mizik, avèk albòm. Se te, otreman di, se te medya ki te di nou men kisa pou nou konsome. Men kounye a avèk larive oubyen parisyon, aparisyon triyonfal rezo sosyo yo, se pa medya ki ba piblik lan sa pou l konsome. Piblik lan konsome sa yo vle. Paske lontan, kisa k pral fè w renmen yon mizik? Se yon bèl analiz wa Pipo Sen Lwi pral fè, oubyen e patnè ki te nan Metropole la, wi. Ah, m bliye misye, se sa li konn fè menm, analiz sou mizik. M pa chonje non misye. Yon moun ki konn tande, voye non sa ban mwen. Misye te nan Metropole. Ah, m pa chonje non misye. Yon pakèt lòt moun. Swa Louko pral, kòmsi lè yon albòm sòti, menm lè w gen albòm nan, ou toujou ap tann pou Louko prezante l, pou Even Jean oubyen pou BS. E se sa yo ba w la, se li w vle ou kenbe. Men kounye a, yo, medya pa ka enpoze piblik la yon bagay. Piblik la konsome sa l vle. E sa fè tout deriv sa. E m panse se yon gwo pwen Maestro Richie fè. Menm lè pa egzanp ke nan entèvyou sa a gon pakèt kote ke mwen gen anpil dezakò. Men sa m panse ke li te enpòtan paske e sa fè jodi a, yon nèg pa egzanp tankou Tony Mix. Si se nan tan lontan, mwen ba w garanti ke Tony Mix pa t ap pase kòm DJ. Paske se te medya ki te ba w sa pou konsome. Lefè ke se medya ki te ba w sa pou konsome, e gen de mizik ki ap di betiz, tankou lè Tommy kanpe pou di tout fanm se bouzen. Je vous donne la garantie, si se nan tan lontan, sa li t ap aji anpil sou Tony Mix. Men le fait que se medya pa gen kontwòl sa ankò, ke se piblik lan k konsome sa l vle avèk rezo yo. Donk sa, menm lè Tony Mix fè tout afè l, anyen pa sòti sou li. Paske lontan, pou yon mizik fè hit, fòk gen de animatè ki mete bouch ladan l, ki diferan. Donk se sa k fè w wè ke mesye Klass yo di yo pridan. Ah, m te vle fè parantèz sa. Alò, li valab pou tout djaz. E menm dirasyon mizik yo, ou wè mizik yo pa dire, yon pakèt mizik malgre hit yo pa dire, se paske sa. Paske lontan, se yon analiz, wi, se nan prezantasyon albòm nan, epi animatè pral fè yon analiz sou yon mizik. Ou pral, chak analiz li fè sou yon mizik, li pral di w tande l, ou pral pran tan tande l pou w tande l, wi. Se te medya k te ba moun sa pou konsome. Men kounye a, piblik lan konsome sa l vle, e se la deriv lan pral vrèman o sipèlatif absoli. Donk, m te vle, pwen sa Maestro Richie fè a, se yon pwen ki ekstrèmeman enpòtan, e m te vle fè yon ti pou nou pote atansyon avè l. M ap toujou rete nan Maestro Richie. Maestro Richie ta pral fè yon premye entèvansyon.